Premye sou Info News. Premye sou Info News an dirèk. Diskisyon abòde manifestan yo la. Premye sou Info News. Manifestan yo deja kanpe la. Pou pale avèk kèk Premye sou Info News. W ap fè tande kèk, w ap fè tande vwa e gade jan sa ye. Premye sou Info News. Premye sou Info News. Tansyon ant ISGPN e militan. Sou Koneksyon Info News. Pou yo vin tire sou yo. Sou Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Tansyon ant militan e ajan ISGPN. Sou Koneksyon Info News, se konsa sa ye sou Channmas la nan moman n ap pale a la. Pandan fineray, pandan fineray. Koneksyon Info News. Anpil tansyon sou Channmas la. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l, pou fè yon lòt moun viv, pou fè yon lòt moun tande. Nou pral fè tande yon sitwayen ki ap pale, ki ap fè vwa l pase. Nou mande rapò. Koneksyon Info News. Anben, jodi a nou menm men rapò nou mande. Nou mande rapò. Jodi a nou bout a Jovenel. Jovenel pa pote nan palè nasyonal. Lapolis pa ka touche. ISGPN pa ka touche. Nou mande rapò. Nou mande rapò. Koneksyon Info News, ou k ap gade tansyon ant ajan ISGPN e militan yo. Anpil tansyon. Koneksyon Info News. Mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje pou nou, pou fè yon lòt moun viv, pou fè yon lòt moun tande, pou fè yon lòt moun gade kijan sitiyasyon ap dewoule sou Channmas. Ou sou Koneksyon Info News, chak fwa ou pataje live sa, live nou, ou ba nou plis fòs, ou ankouraje nou pou nou fè w viv kijan tout, kijan bagay yo ye, kijan sa ap dewoule. Nou toujou sou Channmas la, n ap fè w viv sa. Tansyon ant militan e ajan ISGPN, ou sou Koneksyon Info News, jan nou di l la. Misyon nou nan Koneksyon Info News, se fè w viv e reviv tout aktyalite lokal kou entènasyonal. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l pou nou. Koneksyon Info News. Tansyon, ajan ISGPN e militan yo sou Channmas la. Sou Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Sa se ajan ki t ap, ke pèp la di ki t ap rale zam sou yo. Sou Koneksyon Info News. Pèp la an kòlè. Pèp la move. Nou k ap gade, katouch k ap tire. Nou k ap gade katouch k ap tire. Ajan ISGPN yo t ap tire katouch. Sou Koneksyon Info News, k ap gade yo met dife nan machin ISGPN nan. Koneksyon Info News, fè dife, fè yo met dife nan machin ISGPN nan. Sou Koneksyon Info News, k ap gade dife, Koneksyon Info News, dife nan machin ISGPN nan. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Ebyen nan moman n ap pale la, nan moman n ap pale a, ou k ap gade, ou ka tande tou. Dife nan machin ISGPN nan. Tansyon. Tansyon ant ISGPN e militan k ap gade an evakye machin nan. Men se l k ap bay. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News, tansyon sou Channmas la. Yo arive met dife nan machin ISGPN. Yo met dife nan machin ISGPN nan. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l, k ap gade tansyon. Koneksyon Info News. Dife, dife. Dife nan machin nan. Sou Koneksyon Info News. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l, pou fè yon lòt moun wè, pou fè yon lòt moun viv jan sitiyasyon ap dewoule. Nou kab gade jan dife ap pran nan machin nan. N al vide n desann. Sou Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. K ap gade dife. Men l ap rele mesye. Koneksyon Info News. K ap gade dife. Sou Koneksyon Info News. Tansyon. Pou moun ki fèk ap gade, m ap raple nou, m ap fè nou konnen, se nou k ap gade kòmandan USGPN nan ki ap monte. Koneksyon Info News. Sitiyasyon konplike sou Channmas la. Sitiyasyon konplike sou Channmas la. M mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l. Kote militè yo met dife. Dife nan machin USGPN nan. K ap gade. Se konsa sa ye sou Channmas la. M mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l pou nou. Pou fè yon lòt moun viv jan sitiyasyon an ye. Jan sitiyasyon ap dewoule sou Channmas la. K ap gade. Ajan USGPN yo ki vin la, ki andanble, ki fache. Sou Koneksyon Info News. Pou moun ki fèk ap gade live sa, m ap di, m ap fè nou konnen. Pou moun ki fèk ap gade live sa, m ap fè nou konnen ke se machin nan. N ap fè chak moun konnen. Moun ki fèk vini yo, se te kèlke ajan USGPN ki te nan la, ki te parèt, ta sanble pou ta al fè pasaj pou prezidan ki ta pral pase. Kounya la, apre sa, militan yo fache, kèlke militan te fache, ap avanse, e te gen yon ajan, te gen 2 ajan USGPN ki t ap ranfòse sekirite pou prezidan desann. Nan pale, nan pale, pèp la vin anvayi, militan yo anvayi, epi men sa ki rive fèt, dife mete nan machin nan. Dife mete nan machin nan. Nou k ap gade sou Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News, se konsa sa ye. Sou Koneksyon Info News. Misyon nou nan Koneksyon Info News se fè w rete enfòme de tout sa k ap pase nan aktyalite lokal kou entènasyonal. W ap gade ajan USGPN yo move, ki fache. Koneksyon Info News, w ap gade. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News k ap gade ajan USGPN yo ki fache, ki move, ki ap brake zam yo. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Ou k ap gade. Katouch t ap tire sou Channmas la. Ajan USGPN t ap tire. Anpil katouch, Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Pa tande. Anpil katouch t ap tire. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Anpil katouch. Anpil katouch. Koneksyon Info News. Anpil katouch sou Channmas la. Se konsa tansyon ye la. Jan m ta di la, nou sou Channmas la. Koneksyon Info News. Kote te gon fineray. Men yo k ap gade sèkèy yo la. K ap gade sèkèy yo la. Nèg yo ap tire. Ap tire dè bal. Nèg yo ap tire dè bal. Nèg yo ap tire dè bal. A wotè dòm. Koneksyon Info News. Anpil katouch. N ap mande a chak moun k ap gade live sa pou pataje l. Sitiyasyon an konplike. Ou k ap gade fineray ki te genyen an. Men ni. Epi tou, ajan USGPN yo debake ap bay bon bal. Anpil detonasyon. Anpil detonasyon. E se sa, jiska prezan. Pa tande. Se tout Channmas la nèt. Anpil detonasyon. Anpil detonasyon. Koneksyon Info News. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l pou nou. Sou Connexion Info News. Se konsa sitiyasyon an ye. E n ap pale a. Connexion Info News. Mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje. K ap gade ajan LGPN yo ki pre Channmas la. Connexion Info News. Anpil katouch. Anpil kout bal. Anpil katouch ap bay. Anpil katouch ap bay. Anpil katouch ap bay. Se trè vijilan nou menm. Nou menm t ap mache, t ap fè viv la. Paske anpil katouch, n ap mande a chak grenn moun k ap gade live la pou pataje l pou nou. Anpil katouch ap bay. Sou Connexion Info News. Pou k ap gade. Connexion Info News. Sitiyasyon konplike sou Channmas. Ajan LGPN yo ap bay bon katouch. Connexion Info News. Connexion Info News. Connexion Info News. Connexion Info News. Ou k ap gade, se zam k ap brake. Se zam k ap brake. Zanmi entènot Connexion Info News. Se katouch. Yon jèn ki pran bal, yon jèn ki arive touche. Connexion Info News. Ki pran bal. Gwo bal a wotè dòm. Connexion Info News. De bal li pran wi, fanm nan vin avè m. Sitiyasyon konplike. Rele anbilans mwen. Rele anbilans mwen, di frè mwen. De bal, de bal. Li pran de bal. N ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l. N ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje l pou nou. Pou fè yon lòt moun viv kijan sitiyasyon sou Channmas la. Tout Channmas la, tout plas la se katouch k ap tire. Anpil detonasyon. De bal, tout Channmas la, tout Bèlè, tout antre pou al se bal k ap tire. Ou k ap gade IGPN yo t ap kouri, t ap bay bal. Connexion Info News. Connexion Info News. Anpil katouch t ap bay. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje, pou fè yon lòt moun viv jan sitiyasyon dewoule nan moman n ap pale a. Jan nou te di l, nou sou Channmas. Anpil bal tire. K ap gade. Ajan IGPN yo ki fache, ki bay anpil bal, anpil detonasyon. Nou k ap gade sekirite a ki ranfòse. Connexion Info News. Konsa sa ye. Gen pou moun ki fèk ap gade, gen yon pou le moman, pou sa nou verifye, nou wè gen yon jèn ki ta sanble pran 2 katouch e gen yon lòt machann kleren tou ki blese, nou poko ka idantifye e di kisa l genyen. Connexion Info News, sitiyasyon konplike sou Channmas la. Soti nan zòn nan pou ale, sa se Connexion Info News. Sitiyasyon vrèman konplike nan moman n ap pale a. Nou sou Channmas, kote ajan IGPN yo te nan altèkasyon avèk militan yo. Militan yo arive met dife nan machin nan, nan youn nan machin yo. Epi ajan IGPN yo fache, yo move, yo kouri dèyè tout moun ak bal, ak katouch. Sitiyasyon vrèman konplike. Connexion Info News. Sou Channmas, tansyon. Connexion Info News. Nou ta gade. Connexion Info News. Sitiyasyon konplike. Koneksyon Info News. Ant ajan USGPN e militan. Tout sa nou ka relate pou le moman. Sou Channmas la, tout militan, se zèl yo mete, se kouri yo kouri, paske gen moun ki touche, gen anbilans ki parèt. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Tansyon, n ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou pataje nou anbilans. N ap raple sa pou nou. Anpil katouch ki t ap tire. Koneksyon Info News. Sa se yon moun ki pran bal. Koneksyon Info News. Bon, nou menm nou detèmine, nou p ap bay legen. Nou p ap obeyi. Moun k ap gade, sa se yon jèn ki pran 2 katouch. Sa se sitwayen. Sa se sitwayen ki pran 2 katouch. E anbilans. Okenn moun. Pou nan batay la kare. Ok, ey pou ey, dan pou dan. Ey pou ey, dan pou dan. Pou nan lapolis, nou konprann nou byen. Nou konprann nou lapolis. Nou konprann nou. Kòm se, kòm ou wè nou ba nou pèp la, se kòb Jovenel ba nou. Jodi a la nou wè lapolis pa sèvi e pwoteje ankò. Nou di nou wè lapolis pa sèvi e pwoteje ankò. Nou wè lapolis nasyonal jodi a la, se lapolis boujwa li ye. Se lapolis yon ti gwoup gang k ap foure dwèt nan lang siperyè yo. Enben jodi a la, nou di USGPN nan, li vin tire sou kolonn moun ki vin patisipe nan antèman yon frè nou ki te mouri anba kout zam malfra. Enben jodi a la nèg yo pwouve aklè, chak lè moun pran lari pou y al fè revandikasyon yo pase, pou y al mande kont sou lajan nan pòch prezidan an te ouvè bouch li te pwomèt pèp lan, sou manje nan bòl li te pwomèt lan, ebyen an konpansasyon avèk sa l te pwomèt pèp lan, nou wè se tire l ap tire sou popilasyon an. Donk nou menm nou di, nou p ap obeyi toutotan Jovenel Moïse pa kite peyi an, n ap kontinye. Kontinye fè masak sou pitit pèp lan paske l ap fè revandikasyon l pase. Bon, nou menm nou di, nou detèmine, toutotan Jovenel Moïse pa antre nan penitansye, nou p ap kite batay la. Wè nou menm, n ap di sa, nou wè Jovenel ap fè bèf. Nou wè Jovenel ap fè la, wè jodi a la, si pa t gen jounalis, nèg yo e masak yo t ap fè. Nèg yo vini tou bande pou nou. Atout nou kouche, nou p ap tire wòch, nou p ap fè anyen, nèg yo aji kout bal sou nou. Gon militan kouche, misye pa nan anyen. Nèg yo parèt sou militan an, e USGPN misye wo. Menm se kagoul nwa nan tèt li, nou pa wè figi l, misye tire sou nèg la 2 fwa. Li met zam nan sou li, li tire sou li. Bon chans pou misye, bal la chire bò kòt misye. Misye gon gwo twou bò kòt li, epi l gon bal anndan l. N ap di Jovenel, se masakre l vle masakre nou, pou l panse ke pou l fè nou fè bak, nou p ap fè bak. N ap rete nan lari a jiskaske Jovenel demisyone. Paske nou menm nou konnen, nou se jenès peyi a, nou se avni peyi a, nou p ap kite peyi a fini jan ke pou l fini an. Fòk ke gen lapè, fòk ke gen lamanjay, fòk ke gen sekirite, fò jèn yo ka fonksyone. Paske si vizite biwo leta yo, se ti granmoun ki fè l nèt. Ou pa janm wè yon jèn gason chita devan yon biwo, swa al anndan geto, w ap wè timoun 16 an, timoun 17 an, timoun 18 an, timoun 24 an a zam nan men. Se sa yo vle ba nou fè, nou menm nou di non, nou p ap kenbe zam. Nou di non, nou p ap bay ensekirite nan peyi a. Nou vle travay, nou vle lapè, nou vle pou peyi a mache byen. Si Jovenel. Jovenel pa vle ale, si Jovenel vle sakrifye nou, n ap aksepte pou n fè sakrifis la. Vle pa vle, men sakrifye a pa vle di ke n ap fè bak fò Jovenel kite Palè Nasyonal. Mèsi. Zanmi entènot yo k ap tande yon militan ki t ap fè pral pase. Pou moun ki fèk ap gade, m ap raple nou sa, se yon machann kleren ki pran 2 bal la. Se yon machann kleren ki pran 2 katouch la. Koneksyon Info News, pou moun ki fèk ap gade live sa, m ap raple nou, se te fineray timoun, yon jèn gason 16 an ki te mouri tou dènyeman nan lopital jeneral, yo t ap òganize. Kounye a la, ajan ISGPN yo vin fè kouvèti, vin asire sekirite pou prezidan Jovenel te ka desann. Epi kounye a, kèk militan nan altèkasyon avè yo, kounye a yo rive boule machin nan. Yo rive boule machin ISGPN nan. Sou Koneksyon Info News, nan Fòvil. Sa se fanmi an, sa se fanmi yo k ap gade. Gen 2 sèkèy la. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Nèg yo vin pwovoke nou. Yo kòmanse ouvè kout bal sou nou. Nou kanpe sou tout kadav yo la. Koneksyon Info News. Nou di antèman y ap chante. Nou di Jovenel te touye nou tout nèt ki la. Antèman y ap chante. E nou di Jovenel konsa. Nou p ap kouri pou li, ni nou p ap kouri sou li. Yon sèl bagay n ap di Jovenel. Gade, mete tèt ou, gade, chita nan vizaj, chita nan tèt ou. Gade pou wè. Pitit ou, madanm ou, fanmi ou, jounen jodi a pou n ap antere, pou wè sa k ap pase. Chita devan miwa a, gade tèt ou pou wè. Remèt demisyon w. Remèt demisyon w. Nou pa ka konte kadav ankò nan peyi a. Ou nèt ou pa elijib. Nou pa ka konte. Koneksyon Info News, nou pral fè w viv machin nan ke yo te met dife a. Nou pral fè w viv Koneksyon Info News. Nou ap gade machin nan ki ap boule toujou, ki poko fin boule. Nou pral fè w reviv jan sa ye. Jan nou di l la sou Koneksyon Info News. Misyon nou nan Koneksyon Info News se fè w rete enfòme de tout evènman lokal kou entènasyonal. Sou Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Sa se machin ISGPN nan ke militan yo te arive met dife ladan. Koneksyon Info News, nou toujou sou Channmas la. Koneksyon Info News. Nou toujou sou Channmas la. Sou Koneksyon Info News. Se pa antre? Koneksyon Info News. Mande a chak grenn moun k ap gade live sa, pataje l pou fè yon lòt zanmi w, yon lòt fanmi w viv evantyèl reyalite a. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye sou Channmas la. Sa se machin ISGPN yo. Yo mete yo met dife. Ajan ISGPN yo tèlman fache. Apre yo fin met dife a. Yo tire anpil katouch. Yo tire anpil katouch. Nou k ap gade militan yo ki retounen dèyè a. Koneksyon Info News an dirèk depi Channmas. fè w viv ki jan sitiyasyon an ye. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Koneksyon Info News, nou an dirèk sou Channmas la, pou nou fè w viv ki jan sitiyasyon ap dewoule. Sa se machin IGPN nan ke yo met dife. Koneksyon Info News. Ou tou fè dirèk? Connexion Info News. Connexion Info News. Zanmi entènot Koneksyon Info News, ou k ap gade kèk militan ki ap pale, ki ap fè kòlè yo pase. Apre yon machin ponpye ki ap vini, ou wè yo gentan ap lanse wòch sou li. Tandis ke ponpye yo p ap vini, ou k ap gade boutèy ap lanse, boutèy ap lanse, wòch ap lanse, pou ponpye a pa vini. Ou k ap gade kout wòch, ou k ap gade machin ponpye a ki ale, ki oblije ale, tèlman y ap tire wòch, tèlman y ap tire wòch sou yo. Ou k ap gade militan yo ki kontan, ki kontan, ki ap bat men yo, apre yo fin lanse plizyè kout wòch sou machin ponpye a. Kanpe goumen! Kanpe goumen! Nou menm se nou k rezistans Channmas la. Le ou la fason Jovenel fò w ale nan dèyè lè w ta pral pase pou te desann nan kisa? E nou k repons di Channmas la. Nou k repons di Channmas la le ou la fason Jovenel m tande w ta pral pase la kote w ta pral pase la se nou k ap fè rezistans nan Channmas la. E nou k repons di Channmas la. Nan moman an la, nan moman an la le ou la fason fòk ou ale Jovenel. Nan non repons di Channmas. N ap kontinye batay, n ap kontinye kanpe, rezistans Channmas la. Paske nou vle wè, nou arive konprann nou menm jèn k ap batay nan Channmas, nou vle, nou te konprann ke se Bachar al-Assad w ap imite, w ap fè rezistans avèk pèp. Si w te bezwen òganize w avèk pèp la, kon sa w t ap ye. Jodi a la, le ou la fason, nan non repons di Channmas, n ap kenbe rezistans lan. Rezistans, n ap di rezistans Channmas jiskaske Jezi retounen sou latè. Lè n di Jezi retounen, timoun ki pa ka al lekòl yo, moun ki pa ka manje yo, moun menm legliz, yo pa gen bon yo pou y al legliz. E lè sa Jezi ap retounen pou n jwenn yon lòt vi miyò, pou n jwenn yon lòt vi chanpyon. Batay la kare! Jodi a batay la kare! Batay la kare! Batay la kare! Batay la kare! Nou wè militan yo kanpe. Militan PHTK yo kanpe. Batay la kare! Militan PHTK kanpe. anpèch pèp la. Y ap batay avèk Palè Nasyonal, yo boule machin Palè Nasyonal. Sa e nou menm e mò n ap jere, e mò n genyen, e mò n genyen. Nou gen nenpòt 13 kadav andeyò kòm kapital. Enben nan sans sa nou menm, nan Challenger Popilè, n ap batay lavalas pou lavi toutan. Challenger Popilè nan Channmas, n ap batay jiskaske nou viktim twòp mesye, n pa ka viktim ankò. Nou gen 13 mò. Men nou poko gen kòb sa nou ta mande a. Zanmi entènot Koneksyon Info News, se pou sa sa sou Channmas la, n ap fè w viv, n ap fè w tande kèlke militan ki ap fè bra pase. Nan sosyete ayisyèn nan, nou menm antanke MRPC ki se Mouvman Rekonstwi onivo Channmas, chak jou nou kanpe pou nou batay avèk sistèm sa ki gen la, ki pa bon pou nou, sistèm PDPC sa. Sa fè nou detèmine ke nou di pou nou batay tout moun ki kenbe pèp la, mèt la nan esklavaj, paske nou konnen ke papa nasyon t ap batay pou tout moun te lib. Jodi a yo ba nou yon lòt fòm de sa yo rele kolonizasyon, ke nou di non, nou p ap aksepte avèk sistèm kolonizasyon sa. Se poutèt sa nou detèmine o nivo Channmas, nou di ke olye pou n viv konsa, nou prefere mouri. Sa k fè nou toujou di depi w pè n ap disparèt. Nou menm o nivo Reponsi, o nivo Channmas k ap batay, nou detèmine pou n batay paske nou p ap kite Jovenel fè 5 an. Paske si n kite Jovenel fè 5 an, ki kesyon ke pitit nou pral poze nou? Kisa n pral di pitit nou dè demen? Paske si Desalin pa t goumen pou nou, jodi a nou pa t ap ka lib. Jodi a tou nou menm, fò n fè yon bagay pou timoun k ap vin dèyè yo. Pa bliye, pi gwo pwoblèm ki gen nan sosyete ayisyèn nan, nèg ki gen 50 an, li pa vle fè anyen, l ap bon timoun 10 an vin jwi. Paske tout nèg yo mèt la djòl yo sosyalis, pòch yo enperyalis. Se sa k fè nou menm pèsonèlman ke nou detèmine pou nou batay o nivo Channmas, kèlkeswa le pri a peye, ke n ap kontinye batay la. Mwen se pòtpawòl Reponsi, m di laprès mèsi ke nou p ap kontinye batay o nivo Channmas. Zanmi entènot, ou t ap tande yon militan ki t ap fè bra l pase. N ap kontinye fè travay la, n ap kontinye fè w viv kijan sitiyasyon ap dewoule sou Channmas la. E mwen se sou wout sa w vle, e dayè wè w nan palè la, nou pa gen konbe mèt ki separe nou avèk palè nasyonal. Yon lòt fwa, nou pi detèmine. Militan rebèl di sa, Jovenel, ou a voye tiye ti Rasta, ou a voye tiye ti Youri, ou a touye Badou, tout sa w fè, ou wè nou toujou la. Maxon, ou wè gade mò ba nou la n ap antere. Sèt fwa si patnè, sa k pral pase a Jojo, sa k anndan kè pèp la ou pa konnen. Estrateji k ap mete la a Jojo ou pa ka konnen. Sektè 3 grenn nèg ki kenbe w yo, ki di yo ka di ou ka dirije a, dezyèm twazyèm bagay la, se yo ki pral konnen. E nou di, zanmi, peyi etranje ki di se zanmi Ayiti, yo di Lèzetazini, Lafrans, Kanada, nou di tout peyi ki akonpaye Ayiti, nou voye yon gwo chapo ba yo pou Venezuela, kòmsi k ap ankouraje popilasyon. E yon lòt fwa nou di sa tou, Ameriken ou bezwen Jovenel, ou vle pwoteje Jovenel pou l dirije l pou ou. Ba nou fòs lòt fwa. Silvouplè, dechè sa, fatra sa, salisan sa, p ap benyen tankou Jovenel sa. Degaje w pou konn sa w ka fè avè l. Kanada, ou bezwen Jovenel, pran Jovenel, ba l dirije Kanada pou nou. Nou menm Ayisyen nou menm pa bezwen l. Dechè toksik sa nou pa bezwen l. Nou gon sèl lidè, lidè nou se Bondye nan syèl la ki avèk zansèt yo ki te goumen pou te ba nou endepandans nou, epi nou menm nou pa gen lidè. Pèp pa konn maye a moun. Nou ba w fè yon devwa, nou ba w fè yon travay, ou pa ka fè l, lage pye w Jojo. Militan rebèl di w lage w! Militan rebèl di w lage w! Baz Wòjè Milye di w lage w! Baz Wòjè Milye di w lage w! Pawotan di w lage w! Solino di w lage w! La nou di nou di w lage w la, nou pa nan kaka, nou pa bezwen grenn diri. Nou pa bezwen bagay m tande w ap pale a. E kounye a w anvi ba nou grenn diri? Dak w ap ba nou grenn diri sal sa a? Grenn diri ki sòti ki fin anpwazonnen moun nan, ki fin ap ba moun strok, k ap ba moun tansyon. Se kounye a la ou bezwen ba nou l? Nou pa bezwen l. Pèp la pa grangou. Pèp la pa grangou. Yon sèl grangou yo genyen, se retire w nan tèt palè nasyonal. Nou menm nou pa vle wè w, nou pa vle w. Kon sa w pa ka konprann nan Jovenel? E vle n di nou pa vle w. Nou pa vle Jovenel. Zanmi entènot Koneksyon Info News yo, jan nou di w, n ap fè w viv kijan sitiyasyon ap dewoule sou Channmas la. Anpil tansyon, kote militan yo te arive met dife nan machin USGPN nou. Epi apre, te gen anpil katouch ki t ap tire. Ou k ap gade yon bakòp Cimo ki ap avanse. Ou k ap gade yon bakòp Cimo ki ap avanse. Ou k ap gade Cimo ki desann machin li, ki ap avanse. Zanmi entènot, Koneksyon Info News yo, nou k ap gade ajan Cimo yo ki desann machin yo, ki parèt sou lè lye, k ap avanse. zanmi entènot Koneksyon Info News yo, jan nou kap remake, jan nou kap gade, ajan CIMO ki parèt sou lè lye, y ap pase. Gen de ajan ki desann, gen de ajan ki desann, y ap avanse. Sou Koneksyon Info News, m ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa, al like paj la pou nou, pou ka toujou ret enfòme. Nou kap gade, nou kap gade, ajan CIMO ki sou lè lye e ki tou ap avanse a machin ponpye, machin ponpye a ki tou ap rive tou. Pou moun ki fè ap gade, talè a machin nan t ap avanse, men yo te lanse anpil kout wòch sou li, li te tounen. Nou kap gade ajan CIMO ki parèt kounya ki ap rele machin nan, ki ap fè machin nan vini. Men nou, men nou. Nou kap tande, nou kap gade. Nou kap tande, nou kap gade militan yo ki ap rele non ponpye pap vini, ki ap di ponpye yo pap vini, dife a pap etenn. Nou kap gade ajan CIMO ki deja sou lè lye tou. Aba CIMO! Aba CIMO! Aba CIMO! Aba CIMO! Aba CIMO! Nou gen pwofesè José Mérilien ki avè nou tou, ki pral fè vwa l pase. Jovenel Moïse. 2, fas a pou nou rantre nan tranzisyon ripti pou met baz pou konstwi lòt Ayiti a. Tranzisyon ripti a avèk yon ekip ki senbolize la ripti e pou nou rive nan faz chavire chodyè a ki se pi gwo goumen an. Gwo goumen an se chavire chodyè a. Nou la pou di ke menm si y ap asasine, menm si y ap e kòman touye nou, nou p ap fè bak nan goumen an. N ap goumen jiskobou, jiskaske nou rive jwenn depa Jovenel Moïse avèk faz chavire chodyè a. Paske pèp la pa sèlman mande depa Jovenel Moïse, li mande chanjman sistèm. Se sa, zanmi entènot, ou kap gade ajan CIMO ki vini, ki di pou ponpye etenn dife a, e manifestan yo ki di non, dife p ap etenn, ki di non, dife p ap etenn. N ap gade la, n ap gade, n ap gade. Aba CIMO woz, CIMO gang, aba CIMO, nou pa bezwen CIMO, aba CIMO, aba CIMO, aba CIMO, aba CIMO, aba Zanmi entènot, jan w kap gade, nou kap gade altèkasyon ant ajan CIMO e militan yo, dife p ap etenn. Zanmi entènot, ou kap gade, ou kap gade manifestan yo, militan yo, ki ap di dife p ap etenn, yo di yo prè pou yo mouri jodi a. Zanmi entènot, ou kap gade machin ponpye a ki retounen, ki ale. Apre manifestan yo te di non dife p ap etenn, non machin nan ap rete pou l boule. Kòmandan CIMO a te oblije fè mea culpa, te oblije ale, te oblije fè machin ponpye a retounen. N ap gade ajan Simo ki prezan. Si lapolis isi, n ap boule tout. Si lapolis isi, n ap boule yo tout. Gade yon bagay. Gade ankò, gade yon polisye. Gade. Gade yon polisye. Gade kondisyon de vi. Men nou k ap gade. Kisa w wè la? Kisa w wè la? Gade kondisyon de vi yon polisye. Gade pantalon. Gade sèl soulye. Tandiske anfas yon pèp k ap defann menm kòz ansanm avè l. Polisye yo, antre lè nou menm. Peyi Dayiti se peyi nou li ye. Jovenel prale pou 1, pou 2 n ap pran peyi a. Pa kite mèsenè rele Jovenel Moïse mete nou devan. Nèg nan geto parèy mwen yo, ki gen bon jan mach, bon jan gita, k ap fè mizik, k ap pale avèk nou. Pa kenbe manch sa yo pou nou itilize l sou geto a, nan mitan frè ansanm avèk sè nou yo. Itilize manch sa yo pou mèsenè sa yo kenbe chen. Lakay nou pa gen bon jan latrin. Bò lakay nou toujou gen mach dlo. Pèp bò kote nou pa ka manje. Batay pou jan de vi sa yo chanje, pou kondisyon sa yo chanje. Viv Ayiti, viv yon nasyon. Yon lòt fwa m remèsye radyo yo ki kanpe bò kot jounalis yo k ap fè travay. Kòman? Koneksyon Info News. Koneksyon Info News. Nou di nou remèsye l paske li kanpe bò kote mas defavorize yo. Nou menm militan rebèl k ap batay nan Solino, nan baz la otan espesyalman, baz Jiyad, baz Ojasòl, baz Apit, baz Ajidi, Fondasyon ba otan. Nou di sa, nou pli detèmine. E lè n di nou detèmine a, Jojo, nan pwovokasyon sa a, ou pran plezi ou fè pèp la pwovokasyon. Sèt fwa si, nou demare. Nou demare pou n al pran w. E n pral pran w kèlkeswa jan an. Paske m wè se yon prezidan k ap mawon. Bon, Jojo, enpe de dinite non. Pou di nou te vote nou, w ap fè travay pèp, w ap vin preche nou bagay, w ap vin di nou sistèm. Sistèm. Ki sistèm? E pa sistèm ki te akouche w la, Jojo? E pa sistèm ki te akouche w la? Enben yon lòt fwa nou menm, nou pli detèmine. Ou pral ak tout sistèm nan. Nou pa bezwen konnen. N ap fin batay pou n mete tèt koulèv la, ki se tèt sistèm nan, paske se tchoul sistèm nan. Se tchoul sistèm nan ou ye, nou menm nou di n p ap sèvi avè w. Jojo, kiyès ki renmen w la? Bon, lè w ap pran 2 grenn diri, w ap epapiye tout kote, sa vle di, e pwoblèm diri n genyen sèlman, pèp la pa gen dwa a ledikasyon, li pa gen dwa a la sante. Kounye a ou vin pran lopital jeneral, ou fè l vin tounen yon mòg pou ou. Se yon mòg prive pou detwi lavi pèp la. Jovenel, nou menm, nou detèmine, n ap batay anndan Solino, nan baz Ajidi, Ojasòl, nou pi detèmine pou n koupe, pou n fè ba ou mande a, koupe tèt boule kay. E nou pi detèmine lè n di sa, e yon PHTK ki pa resezi l, k ap pran 2, 3 mil goud, ki vin fè kaka, ou bezwen vin goumen ansanm avèk pèp la, monchè, m sorry pou ou wi. Nou menm nou pi detèmine kounye a, pa gen kaka non. Se karo, Jovenel! Karo! Se pa kache pou w ap kache. Lè w pran de twa grenn jounalis, ou anndan lakay ou wè, e kou w ap kouri pou kesyon k ap poze w. Ou wè se vòlè w ye, ou pa gen lejitimite. Lè w di lejitimite, se pèp ki te ba ou l, se nan eleksyon. Bon se nou menm ki te ba ou l, bon nou menm nou pran lari a, nou di n p ap sèvi avè w ankò. Pase djòb nou te voye w al fè a, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè l! Ou pa prezidan ankò, nou pa rekonèt ou kòm prezidan. N ap di kominote entènasyonal la ki pran dechè toksik sa, dilè dwòg sa, machann dwòg sa, nèg ki kanpe, k ap fè makak sa, k ap fè makak sa yo, ki di y ap kore w ak twa ti boujwazi sal k ap fè kaka a. Epi n ap di nèg nan geto yo, nèg nan geto ki gen zam nan men yo, ki gen zam nan men yo, ann antre nan batay la. Nou wè kòman bagay la ye kounya la. N ap batay. Ou wè se nèg sa yo k ap ba nou mò maten midi e swa. N ap pi detèmine epi pou nou batay, pou nou avanse. Ann avan! Grenadye! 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 N ap mache pou ou Jojo. Kèlkeswa jan li rive a, n ap rive. Militè PHTK yo, yo boule machin palè nasyonal, yo goumen ak Jovenel, sa pa sou do ni sektè demokratik, ni pitit Desalin, ni fanmi Lavalas. Li pa sou do, e sou do militan PHTK yo. Paske yo te touye Ronald. Yo touye Ronald pou Jèmen. Men m ap di sa, yo touye Ronald pou Jèmen, yo konnen se Ronald ki Jèmen an, men yo fè erè. Wè m bay tèt mwen klè devan laprès. Men. Men Jèmen an. Yo touye Ronald monchè, nou ka mouri demen maten. Nou ka mouri aprè kèlke zè. Sa k pase la jodi a, fò nou konprann li, antèman pa rive chante. Anben, antèman pa ka chante, men nèg ki te touye Ronald yo, yo ap fouye moun, y ap fouye moun ki nan antèman. Manman Ronald ki gen yon telefòn yo vòlè l. Li gen yo vòlè l nan men l. Anben, jodi a nou menm nou di, batay kontinye, batay pi rèd. Kote mò yo? Yo la, yo la. Militan PHTK yo ap ede n jete Jovenel. Anben, sa n ap fè avè yo? A mò yo? A mò yo, nou pa antere yo, nou pa ka manje yo, nou pa ka boule yo. Simtyè de Pòtoprens. Simtyè de Pòtoprens. N ap antere yo, men satèman pa ko fèt. Yo pa ko fèt. Nou gen Onal, nou gen Maxon, nou gen yon lòt, nou gen swa Jean, Badou, swa Jean oubyen Joseph. Paske tout gason se Jean oubyen Joseph. Se sa. Zanmi entènot Connexion Info News, nou t ap tande kèk militan ki t ap fè van yo pase. Nou toujou sou Channmas la pou nou fè w viv e fè w rete konekte de tout sitiyasyon, de tout enfòmasyon lokal kou entènasyonal. N ap kenbe batay la jiskobou. Kenbe la. Batay Jeremi, batay Senmak, batay Gonayiv, batay Kwadèboukè, batay Senlwi, batay Lasalin. Connexion Info News ta renmen konnen pou kisa w pran lari a jodi a e kisa w ta renmen. Jodi a, e pa sèlman jodi a, popilasyon an nan lari depi 6 semèn. Bon, nou pral sou setyèm semèn nou la, depi popilasyon nan lari. Popilasyon nan lari ap fè yon sèl revandikasyon ki se mizè, grangou, ki se ensekirite. Popilasyon nan lari pou mande kont avèk dosye Petwokaribe a. Popilasyon nan lari pou mande kont avèk kòb ke Martine Moïse, ki se madan Jovenel Moïse, pou kòb li pran nan trezò piblik la pou l al fè kontra bidon avèk zanmi l, kontra Dermalog la. Popilasyon an nan lari pou mande sekirite. Donk jounen jodi a nou ka konstate aklè ke popilasyon an ap mande, ap fè yon revandikasyon poutèt grangou, mizè, ensekirite, ou wè se sa gouvènman Jovenel PHTKK a ap bay, ap tiye popilasyon an, ap fè abi sou nou, ebyen jounen jodi a nou di yo, nou pap fè bak. Nou nan lari a jiskaske Jovenel Moïse kite peyi sa a, kite pouvwa sa a. Nou lanse yon pinga. Maten an Jovenel Moïse di li pral nan palè nasyonal. Bon Jovenel Moïse pral nan palè li pat antre. Li pat antre. Ou wè sa k pase la, pèp la moutre aklè ke yo pa nan Jovenel Moïse. IRGPN pran lari, popilasyon an boule kamyon IRGPN nan. Sa e pou moutre w pèp la pa nan griyen dan avèk misye. Jenès la di misye non. Se sa k fè nou nan lari jodi a la. E di Jovenel Moïse, palè nasyonal la li pa gen plas li ladan l ankò. Li fè diskou l yè. Li fè diskou l yè. Nou panse sa, nou panse Jovenel Moïse ta pral di se demisyon li vin bay. Li pa bay demisyon l, li kenbe l nan men l. Ebyen jounen jodi a nou Channmas la, n ap tann, n ap tann demisyon nan men misye. N ap tann Jovenel Moïse ba popilasyon lèt la li di ke li demisyone. Mèsi. Epi sa k pi bèl la, misye di se pèp ki ba l pouvwa. Se pèp sa ki mande misye pou lè w pa itil anyen, yo mande depa misye san pèdi tan. Paske lè yon nèg di konsa se pèp ki ba w pouvwa, wi e pèp. Poukisa pouvwa lè pèp ba w pouvwa? Li ba w pouvwa pou w ka retire pèp la nan chomay, nan grangou, nan lamizè, ensekirite, e lavi chè, se pou sa yo vote w. Ebyen yo vote misye, misye pa ka bay rezilta. Ebyen jodi a ankò, nou di Jovenel Moïse pa kite 7 14 pran l la. Pa kite 17 oktòb pran l nan peyi a paske demen si Dye vle, n ap yon lòt bagay ke n ap vin palè nasyonal, n ap moutre misye, n ap enstale yon nouvo gouvèneman, yon prezidan, misye pa prezidan ankò. Misye pale, nou pa tande l. Si misye konnen li prezidan, fè l sot lakay li pou l vin Channmas. W ap wè li pa ka sot lakay li pou l vin Channmas. Paske nou pa rekonèt misye antanke prezidan. Nou menm nou pran lari a yon lòt fwa ankò, nou di prezidan tire lareferans. Si l pa ka tire la referans, sa k rive l sou pouvwa a, nou pa reskonsab. Si blan an li menm ki te ki mete l la, si l pa ka vin chache yon kote l mete misye, sa k rive l nou pa reskonsab. Paske nou menm yon lòt fwa ankò, vye mesye n ap pran lari a an mas epi pou nou di Jovenel Moïse ou pa prezidan peyi a. Mèsi. E pwochèn fwa n ap di Jovenel sa, li wè se machin USGPN yo boule, pwochèn fwa se kòtèj li chita ladan k ap brile bagay, li wè gè al mande lagè, nou menm nou pa goumen. Èske ou ka wè m viktim pandan USGPN ap tire a wotè dòm, mwen menm plonje kòmsi se nan pisin mwen te ye paske m wè nèg yo dedouble ap tire epi mwen menm viktim. E m ap di Jovenel viktim, viktim nan e jwèt li ye, e jwèt li ye paske lè w nan gè fò w atann a tout bagay k ap vini. Mèsi. Zanmi entènot, kòm fè fò nou yo, pou nou ki te ka gade, nou toujou. Samuel fè se li menm, li te fè di anbyans sa la la. Zanmi entènot, nou toujou an dirèk sou Channmas la, pou nou fè w viv kijan sitiyasyon an ap evolye. Nou pral fè w tande vwa Reginald, Responsab Challenger Popilè ki ap pale. Se byen n ap fè, yon fwa ke Bondye pa nou an, li menm li la pou l bay fòs, pou l ede nou, nou menm k ap batay pou byennèt kolektif la, se yon lòt bagay pa rapò avèk Jovenel, ke Dye, ke li menm Dye ba l laswaf san ki toujou ap asasine popilasyon an. Sa a, li diferan pa rapò a Jovenel Moïse. Egal la, e m pa vle okenn moun pran sa m ap di a pou pye m, kòm pantalon an nan men m la, li sere, m pa ka renmen tout moun ap manyen pye m la, y ap wè l. Ok, Jovenel Moïse li fè sèman pou l detwi tout moun sou plas Desalin, tout challenger popilè, tout nèg k ap batay nan Channmas. Li mete tout bandi ak zam, USGPN tonbe tire sou nou, ba moun bal, e se pa sèl mwen ki pran bal, gen lòt moun la ankò ki pran bal. Konbyen konsa yo ye? Bon, gen nenpòt 2 moun ki pran bal, yo pran bal, mwen m sou lòt bagay, bal pa m nan pa konte, paske sa k avè m nan pi fò ke sa k ak dyab la. Non pa m se Jimmy Reginald de Challenger Popilè. Jodi a n ap redi ankò, jodi a, nan jodi a n ap redi ankò, jodi a nèg yo moute sou pye nou. Jodi a prensip de demokrasi la, nou fè tout antèman sa yo. Nou wè ankò Jovenel voye tiye moun Channmas. Nou menm nou di batay la ap kontinye demen 17 oktòb la se gwo batay k ap fèt. Fè moun yo moute sou plas la pou y al antèman. Fini ak sa k rele Jovenel Moïse. Si l pa demisyone, se dechouke pou dechouke. Li te va li te prezidan 86, li te va li te prezidan 2004, e li prezidan jodi a, nou pral moutre l pèp ayisyen an, se nou menm ki di remèt pouvwa. Remèt pouvwa se paske li nan kòripsyon. Remèt pouvwa se paske pèp la pa ka manje. Remèt pouvwa se paske pèp la pa gen lajan nan pòch li. Remèt pouvwa se paske Jovenel se yon kriminèl. Remèt pouvwa se paske pa gen edikasyon. Remèt pouvwa se paske pèp la nan dezolasyon. Jodi a, nou di pèp ayisyen an pran responsablite l jan l kòmanse pran l lan, kontinye pran responsablite l paske pita ap pi tris. Si Jovenel pa demisyone, jodi a n ap pale a, demen 17 oktòb la, se yon lòt bagay k ap fèt nan peyi a. Nou di chak Ayisyen, chak grenn moun pran responsablite yo. Nou pa dwe mouri ankò, nou pa dwe al nan lopital ankò, nou pa dwe al nan simityè ankò. Se lòt kay Jovenel, se kay moun ki manje lajan Petro Caribe a, se moun k ap sipòte Jovenel yo, se yo k pou al nan simityè, se yo ki pou al nan lopital. Jodi a nou di se twòp ase, batay la kontinye, batay la kontinye, demen 17 oktòb la, se gwo gwo batay li ye, fòk batay la kontinye sou tout teritwa nasyonal. Se gras a jounalis ki fè yon twazyèm masak pa fèt anndan peyi a. Jodi a si jounalis yo pat la, nèg palè nasyonal t ap fè yon masak ki t ap pi rèd ke Lasalin. Anben yon lòt fwa ankò, nou repran lari a, nou di Jovenel Moïse, demen 17 oktòb la, pa kite l pran l. 18 pa pran l, 19 pa pran l. Si li kontinye rete anndan palè a, sa l jwenn nan se pa l pase demen se vre nou menm nou pral enstale yon nouvo gouvèneman. Nou pral nonmen yon prezidan paske Jovenel pa prezidan peyi ankò. Paske yon prezidan ki pale avèk pitit li, pitit li pa ka tande w, lè sa a gen dezobeyisans. Enben jodi a lè w vote yon nèg poukisa w vote l? Ou vote l pou l kapab bay travay, manje, ensekirite, chomaj. Men jodi a tout sa yo e li Jovenel vin avè l. Jovenel tèlman e sa yo l pote, jodi a Jovenel fè plis moun pa ka manje. Timoun pa ka al lekòl, ou pa ka mache. Se gang sèlman Jovenel kreye pase li bay peyi a ensekirite. Enben pou tout bagay sa, nou di wè pa wè demen se ve, e dènyè kout tiwèl la, Jovenel Moïse prale. Li konnen yo gen k ap chache yon kote pou yo mennen l. Men li menm, si l kite se pèp sa ki chache jwenn li, lè sa, sa k rive l nou pa reskonsab. Paske nou te ba l bon, ok, mèsi. Zanmi entènòt, nou toujou sou Channmas la pou nou fè w viv kijan sitiyasyon ap dewoule. Jodi a la sou Channmas, mwen tèlman vin pou l chante, men jiska prezan l pa ka chante. Jiska prezan, represyon Jovenel Moïse. Represyon USGPN, de la même famille de Jovenel Moïse. Bon, mwen menm, men kisa m te vle di. Chak jou, se lan kan nou moun ap tonbe. Chak jou, se frè nou k ap tonbe. Maten an, nou sot antere 13. Kounye a, nou gen lòt ki tonbe. Yon sèl bagay n ap di. Nou pa nan twòp fè dilatwa avèk Jovenel. Li menm ansanm avèk kominote entènasyonal la. Si Jovenel bon pou li, bay kote k renmen l lan. Si Jovenel bon pou li, bay kote k renmen l lan. Si se Lèzetazini ki vle l, ke yo mete l an plas Donald Trump. Si se Kanada k vle l, ke yo pran l. Nou menm nou bouke, paske se nou menm ki lan enjerans lan. Jodi a la Jovenel ap pale de kontra. Pandan l ap pale de kontra, èske l koupe kontra Sofiday deja? Pandan l ap pale de kontra, èske l koupe kontra Dèmalòk deja? Pandan l ap pale de kontra, èske l koupe kontra Agritrans deja? Pandan l ap pale de kontra, èske l koupe kontra Betex deja? Si l koupe kontra sa yo, nou pa gen okenn pwoblèm ke l koupe tout kontra. M ta swete l tire lareverans. Li pa lòt, se lage pye w prezidan. Li pa lòt ke lage pye w paske pèp la pa kapab ankò. Nou menm, n ap di nou gen frè nou Badou k tonbe, san Badou p ap koule pou granmesi. Alò, m panse ke san Badou ap sèvi nou angrè pou n fè batay la pi fò, pou nou goumen jiska laviktwa final. M salye laprès televize. Nou menm, militan Fanmi Lavalas, Fòs Kanapevè Reveye, jodi a la ke manm Sektè Demokratik la antere 13 moun. Men jodi a la ke ou wè. Nan lwès, nan lwès? Nan lwès, nan lwès. Non, nan lwès, lwès, tout kote nèt. Antre pran Okap, Jakmèl, Tigwav, ok, Pòtoprens. Premyèman, nou sòti nan antèman Badou, ki te yon fòs pou nou nan batay la. Jodi a la ke, pandan ke nou sòti nan antèman Badou, lòske n ap vin parèt la nan antèman nasyonal la, se menm kote a tou, nèg GPN yo debake kout zam sou nou. Paske nou konprann jodi a, nou te di, kraze lame a, ba nou kò polis la. Jodi a la peyi a, se sèlman Jovenel vòlè ki gen sekirite. Ebyen jodi a, jounalis pa epanye, komèsan pa epanye, timoun 16 an pa epanye. M ap di nèg polisye yo, jodi a yo tounen lapolis woz. Yo tounen lapolis woz. Peyi a p ap gouvène, yo ba nou kolera, yo tiye nou, yo ba nou bal nan tèt, yo ba nou mèsenè. Nou di ase, nou di lemond antye, tande vwa pèp ayisyen an. Tande vwa pèp ayisyen an. Nou pa kapab ankò, nou pa ka goumen ankò. Masak Lasalin, ou pa k wè polisye. Masak Tokyo, ou pa k wè polisye. W ap gade yon Ayisyen yo tire l la avèk drapo peyi a. Nou poko jwenn jistis. Nou di, nou menm, nou pa vle kawo nan peyi a. Nou di sektè prive a, nou menm fòs Kanapevè reveye. Nou di non, nou pa kapab ankò. Antanke sektè demokratik la, jodi a nou fè 13 antèman. Men nèg GPN yo fè yon twazyèm masak. Si e pa t jounalis, enben jodi a, nou di yo, se byen konte mal kalkile. Lè Jovenel ale, lè jou a rive, kote yo pral ye? Kote lapolis la pral ye? Bon, dènye mo, dènye mo, papa. Nou pral fè w wè kijan lari a ye nan moman n ap pale a. N ap fè w kite espas kote nou ye a pou nou avanse. Nou pral fè w kite espas kote nou ye a pou nou al fè w viv yon lòt kote kijan sa ye. Ou toujou sou Connexion Info News. Pou moun ki fèk ap gade yo, sa se machin IGPN yo te arive met dife a. pòt machin USGPN nan ki boule a. Mesye, mesye, pa pran anyen, mesye, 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 pa pran anyen non. Kite machin nan. Nou pral fè w viv kijan lari a ye. N ap pwogrese pi devan. N ap pwogrese pi devan pou nou al fè w viv kijan lari a ye nan moman n ap pale a. Nou toujou sou Channmas. Zanmi entènot Koneksyon Info News yo, nou egzakteman nan antre pou al Kafou Tifou. Ou kap gade, sa se Digicel ki sou Channmas la. Ou kap gade, ou kap gade kawotchou kap boule. Ou ka remake ke lari a konplètman vid. Pa gen machin kap pase. Pa gen machin kap pase. Ou ka wè kèk moto ki ap pase, ki ap fè va e vyen. Jan nou konnen Channmas konn ye, jan nou konnen antre Kafou Tifou konn ye, machin ap pase, machin Dèlma, Petyonvil ap pase. Pa genyen, nou pa remake sa pou le moman pandan n ap pale a. N ap gade se dife, se kawotchou k ap boule. Se konsa sa ye nan moman n ap pale a. Si nou fè yon zoom bò Wadewa makèt, nou kap gade makèt la fèmen. Pa gen aktivite. Makèt sa ki te konn fonksyone de 7 è, de 8 è a 8 è. Kounya la nou pa remake sa. Nou kap gade. Nou pral retounen sou Channmas la pou nou al fè w viv toujou. Pou nou al fè w, pou nou al kontinye fè w viv jan sitiyasyon an ye. Nou toujou sou Koneksyon Info News. M ap mande a chak grenn moun k ap gade live sa pou al like paj la pou nou. Pou ka toujou rete, pou ka toujou rete konekte. Pou ap gade sa se yon, sa se yon jèn k ap, ki ap pran kawotchou pou al boule. Pou ka ap gade sou Koneksyon Info News. Misyon nou nan Koneksyon Info News se fè w rete enfòme de tout aktyalite lokal kou entènasyonal.